ti mesye. N annik tande 40 an, tèt nou gentan lou. Jan m gen laj vre? Zanmi, men, ou pa m eseye moute kanmenm? Alèz monchè, se yon respè l ye menn. Alèz, pale. Men ou pa vin nan plaj la, fin met rad la, met rad la, met rad la. Fin met rad la. Ou pa nan plaj la, ou pa nan fashion. Ou pa nan live Kessy Fashion ou ye la, ranje, aranje w, ou pa nan Drip Show konekte la. Talè, talè, Se pa drip w ap pase. Pa pale de 40 an. Ou pa konn jwenn nèg k ap kase ti bra met nan zòrèy w la. Ou la. Gon jan nèg parèt, menm laj ou w ap pè mande la. Paske ou konnen depi l gentan di laj lan la, ou pral di, ou pral oblije di a e 40 ou bezwen. Menm zafè yo. Oh, jèn ap pale yo nèg. E pa kesyon de pawòl. Silans, mete w sou mute, mete w sou mute, madanm, madanm. Madanm, mete w sou mute, madanm. Madanm, mete w sou mute pou mwen, mèsi. Mèsi, madanm. Mèsi, mèsi, madanm, mèsi. Wi. Eh, Faro, m salye wi. Yo, misye fè m sonje on pitit on paran m mouri, man. Yo, m anvi kriye la, tout bon wi, man. Non, pa kriye, pa kriye. Damn! Sa k ale, ale. Ban m screenshot ou, man. An di, an di. Pou m voye bay manman m wè. Yeah. Anpil love. Sa. On kaka. Ou pa reponn. Bonsoir. Bonsoir, kòman w ye? M anfòm. Ou pale yon ti jan pi fò chouchou, paske m fò m pa tande sa w ap di a. E ou tande m? M ok wi, e ou menm? E, m pa anfòm non, koz. Sa k fè w pa anfòm? Koz sa m vle a m pa kwè l ap nan panse w. Kòman? Mwen di w mwen pa anfòm, koz sa m vle a m pa kwè. Wi, m tande w wi. Ok. E kote w viv? Santo Domingo. Ah, ok, m kontan wi, w pa lwen mwen non. E ou menm kote w ap viv? Santo Domingo. M pa konnen ke. Kote? Santo Domingo. Ok, pale yon ti jan pi fò chouchou, e sa m di w wi. Talè, m pa konn sa k pase iPhone mwen an la non, sa k pase? E kounye a w tande m? Pale non bebe. Yeah, mwen di konsa, mwen Santo Domingo tou, men m pa konnen si sa ap deranje w ke nou ka fè ti pale an prive. Wi, nou ka pale chouchou, pale, pale, pale. Vrèman ke m wè w sou live la, ke ou di m ke ou bezwen yon moun, men ou vrèman se yon moun ki anfòm, ki bèl, men m panse ke m la. Ki laj ou bebe? Ou byen di w laj mwen se, m gen 20 an. Kòman? 20 an. Sa eksprè w fè wi. Poukisa? Mwen jwenn 28, m jwenn 29, mwen refize, epi w panse se nan 20 an m ta pral kanpe pou m asepte? Non, sa ka rive wi. E anplis tou, m pa renmen nèg k ap pase drip. Depi nèg la ap pase drip, m pral yenyen. M pa renmen nèg k ap pase drip. Nou jis pa pase sal. Nou pa pase drip, nou jis pa pase sal. Ale, jan w ye la, mwen se drip ou vin kale la, chouchou. Non, nou pa kale drip. Nou jis pa pase sal. Non, m konnen mache sal la pa ladann, men nèg k ap pase drip, k ap vire kò l de bò, manyen ti tèt, manyen ti bouch, yow. Ah non, non, non. Mwen menm, otomatikman, m ta jwenn nan DM mwen yon moun k ap vin koze avè m. Premye rankont li, m ta wè nèg k ap pase drip li, nèg pantalon l yon bò, senti sela yon bò a. M ap just, lè li rele m, m p ap fè, m p ap pran apèl la. Non, m jis yon nèg ki di, m jis yon moun ki di, m pa konsa. Antouka felisitasyon ke w te moute nan live Toto show mwen menm tou se a felisite mèsi map desann ke yon lòt moun rele antouka paske m pa m genlè e pa jou sa ki te bon mwen 20 mwen refize 29 mwen redi mwen refize 28 pa panse ke se 20. Mwen miltipliye cheri. Ah men e lòt on lòt fi moute non on lòt fi moute on lòt fi moute. Miltipliye. Mèt voye demand medam. E talè talè Ok Toto mèsi beaucoup. Toto jèn yo pap viv. Hein? Men Toto m lage dosye a nan menw m selibatè frèm sa yon ti grenn mwen. Ah ok map jere sa nou gentan wè non an nap mete an priyorite ou konnen se fi yo pou nou met anlè depi gon moun ki moute la nap baw priyorite. Toto. Alèz alèz. Dakò mèsi bokou.